Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media, je suis Abner Angelin. Nou pral antre dans tous les grands dossiers k ap fè aktyalite atravè lemond. Nan mwens de 2 semèn, se va eleksyon Ozetazini. Pèp ameriken an pral deside kiyès ke yo ta vle pou gouvène peyi sa a. Gen 2 pati politik, demokrat avèk repibliken. Gen 2 ideyoloji, lateral dwat e lateral goch. Youn nan yo pral kontwole peyi a. Men sa depan de ou menm. Se ou menm ki pral deside. Si w al vote, ou mennen zanmi w al vote, ou ankouraje moun pou y al vote, ou fè kado yon seri de resous pou kandida w te renmen an, nan sans sa a, se posib, ide w la ka pase. Men, si w chita lakay ou, ou pa fè anyen, ou pa al vote, donk gen yon moun ki pral vote pou ou, se posib, sa ke w vle a li p ap janm fèt. Eleksyon sa a gen anpil bagay ki an je. Demokrasi li nan eleksyon an. Dwa de fanm li nan eleksyon an. Dwa minorite avèk imigran li nan eleksyon an. Lajan lekòl pou timoun yo li nan eleksyon sa a. Sa vle di, jan ke peyi a pral gouvène, se jan ke ou menm ou deside. Se konsa ke l toujou fèt. Men medam e mesye, eleksyon sa a, pa gon eleksyon ki pi sal pase l Ozetazini. Pawòl k ap soti nan bouch politisyen, se pawòl ki fè kè moun sote. Lèzetazini divize sitèlman, a nenpòt kèl moman, nou kapab tande yon gè sivil fèt nan peyi a. Depi 2016, US konplètman divize. Malgre tout travay k ap fèt pou ini Lèzetazini, li pa posib e li pa fasil. Kisa k pral rive la an novanm? Semèn sa la, medam e mesye, nou wè sa k pase. Gen yon kriminèl k antre lakay madam Pelosi e yo atake mari l, mesye Paul Pelosi. Alò, brigan an se dèyè madam Pelosi ke l te vini. Paske pandan ke l anndan an, l ap mande, "Kote Pelosi? Kote Pelosi?" Avèk yon mato, se krabinen l krabinen zo Paul Pelosi. Men kòm mwen di nou, kout mato sa yo, kout makak sa yo, se pou madam Pelosi ke yo te ye. Men, erezman, dam nan pa t la, yo jwenn mari li, ebyen se sa yo bliye yo pa fè l. Eleman sa ki fè atak la, medam e mesye, non l se David. David se yonn, medam e mesye, ki fè pati de yon gwoup ki rele Q. M pale n de gwoup sa deja. Se yon gwoup ki trè danjre Ozetazini. Se yon gwoup k ap pibliye konspirasi, se yon gwoup blan sipremasi. Yo menm ki fè konprann ke US gen yon plan oubyen lè demokrat gen yon plan, premyèman, pou ranplase blan avèk imigran, dezyèmman, yo se yon pil satan k ap manje e bwè san moun. Sa m di w la a, se kwayans moun sa yo. Yo di se kretyen ke yo ye, se Dye ki voye yo. Yo osi kwè ke ansyen prezidan Donald Trump, li se yon mesi, li se yon anvwaye par Dye pou vin delivre Lèzetazini kont lè demokrat. Sa a se kwayans gwoup sa a ki rele Q. E yo te vini, medam e mesye, pou vin chache e sakaje Madam Pelosi. Avèk anpil vyolans, yo antre lakay dam nan, kòm mwen di n deja, yo jwenn mari li, e se sa ke yo bliye yo pa fè misye. Mentnan, eleman sa a, ke mwen di nou non li, se David DePape. Ebyen, misye, kòm mwen fè n deja, m deja di nou, li se yon manm de QAnon, e li fè pati de sa ke nou rele lateral dwat, far right. Se yon mo m itilize souvan, men m ta vle pèp ayisyen k ap koute m la a, depi ke ou jwenn yon bagay ki gen sa ki rele far right ladan l, ou mèt tou retire mo far right la, ranplase l avèk blan sipremasi. Se sa ke l ye. Depi se yon sistèm ki anbrase jan de ideyoloji sa la, sistèm sa se yon sistèm de sipremasi ke li ye. An palan de la Chine, de la Russie, anpil peyi an Ewop, moun sa yo ki kwè nan lateral dwat, se moun ki kwè ke ras blan se li menm ki siperyè e ras nwa se li menm ki enferyè. E se sa ke m toujou di, mwen pa kapab konprann kòman yon moun ki se yon Afriken Ameriken de san ou anbrase jan de politik sa a, pandansetan politik la se yon politik ki kont pwòp enterè ou, men ou menm, se li menm ke w anbrase. M pa janm konprann li, men se sa ki fèt, menm pami lè Ayisyen, ou jwenn anpil Ayisyen ki anbrase jan de politik sa a, ki pa menm konprann ki sa ki dèyè l. Medam e mesye, aksyon sa ki fèt lakay Madam Pelosi, li se yon aksyon ki eko oubyen ki sanble avèk menm sa ki te fèt le 6 janvye lòske te gen yon gwoup mob ki te sipòte ansyen prezidan Donald Trump te antre nan kapital la e n sonje se pa de bagay ke yo te fè paske yo te vle ranvèse eleksyon an pou bay Trump li. Pandan ke n ap pale la a, Paul Pelosi li lopital. Anpil operasyon deja fèt sou li. Paske eleman an kraze tèt li, kokolo tèt li, medam e mesye, avèk kout mato. Men, chans pou misye, li p ap mouri. Petèt, pa kounye a la, men, misye vrèman, vrèman frape. M kwè menm zo nan kòt li, zo nan ponyèt li, frare, zo kokolo tèt li kraze, plizyè miltip de operasyon pou kapab restore misye. Donk, bagay sa montre nou, medam e mesye, danje ki egziste lòske politisyen ap pibliye de pawòl mansonj, de bagay ki pa verite, de konspirasi ki fè ke pèp blan an panse ke nou menm, antanke minorite, pwal ranplase yo. Se sa ke yo panse. Yo di ke Joe Biden ouvè border a pou lèse imigran antre, pou kapab ranplase blan an. Yo di ke yo wè ke fòs blan an ap diminye akoz de kisa? Akoz des immigrants. Medam e mesye, kounye a la, an nou antre dan la Risi pou nou al pale de sa k ap pase la dèyè la. Nou sonje ke Vladimir Putin te deklare se posib li kapab itilize zam nikleyè. Ebyen, medam e mesye, se byen sa ke li di semèn sa la. Li di non, li p ap itilize zam nikleyè nan gè Ikrèn nan. Sa se pawòl ki soti nan bouch Vladimir Putin. Apre ke l fin di wi, li t ap itilize l, apre l te di ke li pa t ap blofe l, nou sonje bagay sa, li di ke se pa yon blòf ke m ap bay. Mwen kapab itilize zam nikleyè nan Ikrèn si m santi teritwa mwen li menm li menase. Men kounye a la Putin deklare se pa vre, li p ap janm itilize zam nikleyè. Kesyon k ap poze, èske se yon verite oubyen se yon mansonj? Èske se yon bagay pou nou kwè nan pawòl ki sot nan bouch Vladimir Putin oubyen pou nou pa kwè l? Li elabore tou nan pawòl la. Men sa ke l di. Li di ke li pa gen rezon pou l ta itilize bagay sa a. Li di se pa vre. Li di li pa gen okenn rezon pou l ta itilize l. Okontrè, li di ke se Lwès, peyi Oksidan, ki kontinye ap pale de zam nikleyè. Li di ke paske objektif peyi Oksidan yo, se global dominasyon. Sa vle di, peyi Oksidan vle domine lemond antye. Men li di, li di rèv sa a, e dezi sa a ke peyi Oksidan yo genyen, ebyen, l ap fè l, li p ap janm reyisi. E li di ke, li di, it is pointless, pa gen rezon pou m ta voye zam nikleyè nan Ikrèn. Li se, why would I do that? It's nonsense. Pa gen rezon pou m ta fè l. Pa gen pwen, pa gen rezon pou m ta fè li. Li di, nan sans sa a, li p ap janm itilize zam nikleyè nan Ikrèn. Alò, se sa ke Vladimir Putin li menm li di nan yon diskou ke li t ap fè, kote ke li deklare ke se pa li menm ki te kòmanse gè a. Gè a te deja kòmanse dan loksidan. Li di ke se espre menm Oksidan fè pou yo pouse l al nan gè a. Èske nou konprann? Se pa li non ki fè l, medam e mesye. Se pouse yo pouse l. Nan yon sans, li di ke li pa gen anyen pou wè avèk gè sa a. Li di ke si se pa t pouse peyi oksidan te pouse l, li pa t ap janm atake Ikrèn. Nan sans sa a, li wetire tèt pa l kòm se li menm ki responsab, men li di ke gè a li menm, se pouse ke yo pouse l ladan l. Gen yon bagay ke Putin di osi, medam e mesye, ki enpòtan. Pou la premyè fwa, Putin aksepte ke yo pèdi anpil, anpil nan peyi Ikrèn. Men sa ke l di. Li di konsa ke, li di, tout tan m ap panse de casualty, sa vle di ke de moun Ris, ke nou, ke sa, soufri, soufrans ke nou pran nan peyi Ikrèn. Sa se Vladimir k ap pale. Hein? Li di ke, m santi ke li fè m mal anpil lè m ap panse konbyen nou pèdi nan peyi Ikrèn. Li osi di ke li ta bezwen gen lapè. Sa se Putin k ap pale. Li di ke se lapè l te bezwen, men li di ke Ikrèn pa kite, pa t ban m chwa. Ikrèn pa t ban m chwa. Yo mande Putin, èske ou te souzestime fòs ikrenyen an? Li di non, mwen pa t underestimate abilite pou yo batay. Mwen pa t fè sa ditou. Li di ke yon sèl bagay mwen vle di, mwen konnen byen, gen anpil pwoblèm nan gè a. Sa vle di ke li dakò vrèman, li pa fasil ke li pral just lonje men l li pran Ikrèn konsa. Li di ke yo osi fè konprann ke sanksyon ke yo mete sou li, sanksyon yo ap travay e yo brile. Se la, medam e mesye, pou Ayisyen ki di ke sanksyon p ap travay, ah, Larisi pa gen pwoblèm, Larisi pa santi anyen. Medam e mesye, wi. Ekonomi ris la kòmanse brile, kòmanse tonbe. E sa fè ke nou wè Larisi kòmanse ap chache zam lòt kote paske bagay yo pa fè pa byen ditou lakay li. Gaz la kòmanse desann. Poukisa? Pandan ke n ap pale la, medam e mesye, yo di ke Ewop sitèlman akimile gaz, gaz la desann an Ewop. Paske gen anpil gaz. M te ka di lemonn antye pò resous an Ewop pou ke yo kapab simonte agresyon Larisi. Sa vle di, tan, e sanksyon yo avèk gè a, li kòmanse brile Ris. Ok. Mentnan sonje menm sa w di nou kounya la a, ke Vladimir Putin te deklare se pa li menm ki te vle nan gè, non sèlman sa l pa vle itilize zam nikleyè an Ikrèn. Li di ke se pa vre li pa vle itilize zam nikleyè an Ikrèn. Ok. Joe Biden reponn, li di ok, si ou pa vle itilize zam nikleyè an Ikrèn, poukisa w kontinye ap pale de li? E sa Biden di. Si ou pa gen entansyon pou itilize zam nikleyè, why ou toujou kontinye ap pale ke ou pral fè l? Donk, Biden di m pa konprann. Si ou pa vle itilize l, sispann pale de li. Sispann menase moun avèk zam nikleyè. Poukisa? Pandan se tan, medam e mesye, Larisi ap pèdi anpil nan gè a. Nan anpil lokasyon an Ikrèn, lame ikrenyen ap avanse, yo prèske rive pou pran kontwòl Kherson avèk anpil zòn nan zòn Luhansk. E di ke, pandan ke Putin ap mande negosyasyon kounye a la, li ta vle chita sou yon tab, lame ikrenyen ap avanse. Yo touye 300 sòlda. 300 sòlda, selon sa ke yo di ki rive yè nan batay ki ap fè a. Men, kòm mwen di n deja, medam e mesye, Putin deklare osi pou Lèzetazini fòse Kyiv pou parèt sou tab negosyasyon an. A, nou kapab wè, langaj la kòmanse chanje, e mwen renmen l anpil, paske Vladimir Putin reyalize ke gè a li gen dwa pa kapab genyen l konsa, e li mande Lèzetazini pou Lèzetazini pouse Ikrèn a antre nan yon negosyasyon. Pwoblèm ki genyen, medam e mesye, se ke Lèzetazini deklare yo menm yo pa kapab fòse Ikrèn pou l negosye. Sa se yon desizyon Zelensky avèk peyi l. US di ke l ap sipòte nenpòt desizyon ke Ikrèn ta pran an se ki a trè avèk negosye avèk Larisi. Men sa se yon desizyon ki depan de Ikrèn senpleman e pèsòn pa kapab fòse yo pou yo aksèpte yon negosyasyon. Men, Putin deklare, Moskou prè, sa vle di kapital la li menm li prè, peyi l prè pou yo pale pou kapab fini avèk konfli sa. Li di ke li prepare pou ke Kyiv ta chita ansanm avè l pou yo pale, pou yo fini avèk lagè a. Li di ke se pa nou menm, it's not about us. Li di nou prè pou nou negosye. Men, li di ke se lidè nan Kyiv yo ki deside ke yo pa vle kontinye negosye avèk nou. Men, medam e mesye, nou pa kwè l konsa. E pa se konsa ke l te ye vrèman vre. Men sa ke m tande. Larisi ap pale de negosyasyon, medam e mesye, se pou l kapab prepare lame li plis toujou. Se sa yo di. M pa konnen. Men yo di ke Larisi, Putin pa vle negosye vrèman vre. Li di sa se pou l kapab rale Ikrèn nan yon negosyasyon, ceasefire, pandansetan l ap rebati lame l la, l ap avanse avèk resous, jiskaske l va gen tan pou l atake. Men se pa vrèman vre yon negosyasyon ke l vle. Se sa ke yo di, men nou pa konnen. Medam e mesye, men sa ke Putin di. Li di ke it is very easy, li trè fasil pou nou rezoud pwoblèm nan. Si Washington bay sinyal a Kiev pou yo chanje pozisyon yo. Alò, si pawòl sa yo ka repete la vrèman vre, se pawòl ki reyèl, Larisi vrèman kwè nan yo, medam e mesye, mwen ta renmen l, paske m di w sensèman, nou konnen m, mwen vle fè biznis mwen, mwen vle makèt la retounen, mwen vle fè envèsman, se sa ki enterese m, se pa lagè ki enterese m, se sa ke m vle fè. Donk, si gè a ta fini, li t ap bon pou mwen, li t ap bon pou ou. Èske w konprann? Donk, lè m tande pale de lapè, li fè kè m kontan, paske m konnen byen, medam e mesye, lòske pè a fèt, mache a pral retounen, nou menm, medam e mesye, nou pral ansanm avèk mwen, paske m pwomèt nou, m p ap kite nou dèyè. Lè bagay la kòmanse, nou pral derape ansanm. Petèt, nou gen dwa janm pa tande m pale de politik ankò. M pral plis pale de lajan lòske mache a tounen. Se li m ap tann. Se sa fè ke kounye a la, medam e mesye, m ap mande, èske gè a pa ta fini? Ban nou yon break pou nou ka avanse. Se sa li di. Putin nan bouch li, devan tout moun l ap pale, se pa pawòl ke li te voye, se li menm ki di l avèk pwòp bouch pa li, li di ke li trè fasil pou yo rezoud pwoblèm nan. Si Washington ta fòse Ikrèn a negosyasyon. Donk, nou pa konnen si sa pral fèt, nou ta swete ke l fèt, men medam e mesye, si l te fèt, vrèman, li t ap fè m plezi. Non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public Media. Pase yon trè bòn jounen, n a wè demen. Ke Bondye beni n. Babay.